Sa k pase la, madanm? Oh, depi legliz pa preche w. Madan Pas. Pyel, li pa di w. Ou te tande dènye mizik? Ki dènye mizik? Ou tande dènye mizik Wendy? Frè m, pou m byen di w, gen ekoute, gen tande. M tande prèske tout mizik. Men ekoute a se yon bagay ki kòmsi m ale m pran l volontèman, m di bon m al konsome l. W ap vibe sou li. Non. M tande rap kreyòl. M wè lè yon atis anonse yon bagay, m gade kisa l gen ladan l. E sa fè, mwen menm lè m kapab moute, swa pou m kapab denonse yon bagay oubyen pou m kapab fè yon egzòtasyon kèlkonk. Ou konprann? E pa moralis, moralis, pa gen moun ki pafè, men pa la gras de Dye, n ap eseye wè kòman n ka atenn la pèfeksyon o non de Jezi. Yeah. Kidonk, mwen menm, prensipalman, si m di m pa tande, kòmsi pa gade tèm jan videyo li bay, jan m t ap enpe ipokrit, wi. M gade l, m t ap mantè tou. M gade, men èske m vrèman konsome l? Non, paske m gen dwa kòmanse gade bagay la, m fin gade l, m gentan wè de kisa l pale, epi m pa menm fin swiv sa, tout dewoulman. Kidonk, m konnen deja, misye se yon nèg ki gen anpil talan li. Nèg ki gen anpil talan, ki gen anpil kapasite, e kòm etan yon nèg tou k revolisyone mouvman l ladann nan, ki se rap. Konprann, e an tèm de vi mizikal, nou pa gen twò gran choz pou nou pral di, e ki repwòch nou pral bay. E menm si m ta vini m kritike l, kisa k ap, bon, si mizik la gen valè, kisa k kapab desann nan valè mizik sa? Ou konprann, m pa menm wè ki rezon m ta gen pou m ta swadizan bay avi m vrèman. Frè Cédric genlè la. Ki frè Cédric? Frè Cédric. Oh! M gen règ mwen. Oh! Nou salye frè Cédric, Bondye beni w. Non, m oblije wè l. Ban m di w. Wè yon moun ki nan Jezikri, Jezikri di m se true a. Jezikri di m se mwen k verite a. Verite is the truth. In English, right? The truth. Wi. Verite. Ou di verite is the truth. I'm trying to understand. Non, ou konnen, e ou k ap fè l. M panse verite a ki anglè. M panse yon fraz ou di. Ale. I'm sorry. Ok, wait. Ale, verite, Jezi se true a, right? Jezi se vrè a. Wi. That's the Ou ka di true, ou ka di real. Yeah, it's the real. Ok. It's the real one. That's the main one. It's the true one. Ok, it's the true one. Jezikri se true a, right? Si Jezikri se true an, m wè poukisa m ta fake, you know? Voilà. E m oblije. E depi lontan, wi, m te kòmanse vle wè l. Siska la parèt tout kò w ap mande ekri frè Cédric, frè Gab, ok, tande. Bondye beni w, frè Cédric. Frè Cédric di, kòman l te di pawòl li an? Li gen règ li. Frè Cédric di gen règ li. Li di, non, li di, si w pa gen règ ou gwòs pou dyab. E pa sa l di? M panse sa ta gwòs, wi. Bon, mwen menm m gen règ mwen. Oh, oh. Klè. M dwat cheri. M gen prensip mwen, m gen règ mwen. E m oblije gen règ mwen paske san Jezi te koule pou mwen. Amen. Hein? Wi. M gen règ mwen. Kenbe m la. Hein? Kenbe m la. Nou gen règ nou. Wi. M gen règ pa m. M oblije dwat. M oblije klè. M gen prensip mwen. Amen. Ou pa ka 5 è di maten pou m frape pòt mwen konsa. Nou regilye. Pro, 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 pro. E nou regilye. Bon, wè sa la, m pa gen m pral ajoute. Nou regilye, e n regilye vre. Wi. E? Kidonk, ann ale. Èske w panse kreyon rap bèl pou rap evanjelik la? Oh, monchè, pou m byen di w, mizik lan, e pri m ap pri. M pa bezwen di w sa m pral fè trè byento, men. Stay tuned. Stay tuned. Moi aussi je me règles. Kednara, tchou ti mouton, Bondye beni w. Madanm ou pran lav la. Oh wi. Sèlman depi jodi a la m fè l kòmanse pèd pwent tèt li, apre sa l ap parèt tout rès. De tanzantan. Ou toujou pase nan menm legliz ou te mache a, klè monchè. Nou pa mache, nou pèsevere. Nou pa mache legliz, mwen menm. Kèt men, m santi w ap konplete m. Genlè m ta fin pran nan live la, paske m santi ou gon bagay ou vin mete anplis. Ou met on ti sèl. Moun 500 goud la prive mwen tanpri. Maison Modela, e pa 500 goud non, 5000 goud. 5000 li te. Ah, monchè. Maison Dela, ou pa ka tire 900 dola sou kòb la. E moun ki te mande 5000 goud la, ou kapab ekri Maison Dela, l ap ba ou li. Ann ba l bravo. Ann ba l bravo pou Maison Dela. Jezikri a vini. Fòk ou al fè live sou lòt paj wi. Trè byento. M ap fin m ap regle tout bagay. Frè Gab, m ta renmen w pwodui plis ak Sè Gabson. Then m pa vrèman tande medam Valeus yo tou. Medam Valeus yo la, ou konnen gen bagay ki rete prensip tou avèk disiplin. Nou gen bagay fòk nou vrèman fikse ansanm avèk yo paske yo gen talan vre. Men m pa kwè nan vitès avèk presipitasyon. E ane a la, klèman m panse ke y ap kòmanse sòti plizyè pwodui. Yo gen yon EP tou ke y ap sòti, ki ap gen plizyè mizik sou li. Kidonk, m pito fè yo fè yon tann paske jan sektè a ye a, yo pa valorize moun, mwen m pa pral avantire medam yo, klèman. Frè Gab, kilè w ap fè yon fondasyon? Monchè, m pa anvi fè w fè kòb. Èske w te di l w ap fè fondasyon? Bon, m pa konnen. Kilè w ap fè youn? Ou genlè vle antre nan fondasyon an. Monchè, pandan fondasyon yo fè ti kòb yo tou wi. Si yo fè ti kòb. Monchè, m pa nan bagay sa. 5000 goud mwen t ap ekri. Oh, Maison de la, Maison de la di kontakte l. Moun ki te mande 5000 goud la, ban m tape non an mwen. M ap jwenn li e kesyon l te poze. Talè, woy, kesyon te desann men ni. Evenson, Evenson HNS 509 te mande 5000 goud e Maison de la Mode, Mode, ok, Mode, Maison de la Mode. Ah, Maison de la Mode. Maison de la Mode, e di w ekri li Evenson. Maison de la Mode. Men si toutfwa tou kapab, si l ta gentan kite live la, Maison de la Mode, ou ka inbox li men ni. Li rele Evenson, li genyen yon, Evenson HNS, epi 509. Ou kapab ekri li. Ok. More question. Ok, ann pran kesyon yo. Kilè w ap vin Okap? Trè byento. Kilè w ap vin Mibalè? Byento. Byento. Paske m ap fè yon toune, vin fè yon toune. Kapab se fondasyon espirityèl. Li pa konnen, li pa ka mande m si m pa gen fondasyon espirityèl, m pa ka gen ni etaj, ni pa etaj. M panse ke sè Eunice kòmanse wè m nan live. Kisa ou panse de onksyon san batize? Kisa ou panse de onksyon san batize? Se youn nan premye, m panse se youn nan premye. Batèm nan, m panse batèm nan se premye etap, se yon pon li ye pou.